PDG, kòman w ye? Sa va, nou la, nou anfòm. E, monchè, se yon reyèl plezi nou chita la pale avè w. E se vre ke anpil moun toujou wè nou sou TikTok, toujou sou Facebook. Yo toujou wè nou ansanm. Ey, kòman nèg sa fè kwaze? Se sa, men jodi a se yon kote mwen menm ka chita la menm, m te gen ide sa, pou m te fè yon ti pale avè w. Via, m konnen ou, pou le moman la, ou nan 9000 konbyen abòne sou TikTok. E ou nan 5000, pa nan 6000 abòne sou Facebook, si pa plis menm. E sa vle di ke gen anpil moun ki vin ap wè w sou rezo a ki pa t konnen w, oubyen gen anpil moun ki kwè nan ou tou, san w pa t konnen kòman w te pase a te ye, men gen anpil moun tou ki vin ap di, ti nèg sa, pa nèg sa te desann Bwa de Chapèl la, ti nèg sa pa rive Chapèl la. E m panse ke prezantasyon sa jodi a la, l ap vrèman bon anpil, anpil, anpil pou anpil moun ki pa t konnen w. Men, n ap kòmanse, n ap mande, m ta renmen konn kiyès ou ye menm, e kote w soti nan Ayiti sa, e ki jan fè ke ou vin met anpil konfyans sa nan moun sa yo jodi a. Bon, monchè, mwen soti nan raje Dechapèl. M p ap di sa, se nèg Dechapèl te gen kouran. Bon, nòmalman, mwen se Erickson, mwen se yon jèn ki menm jan avèk tout jèn ki leve Dechapèl la, ou sou kanpous Dechapèl. Epi nou te konn fè komedyen Dechapèl, ou konprann sa m di w la, fè moun ri. Epi nou ateri, nou Brezil, ou konprann sa m di w lan. Bon, e nou soti Ayiti avèk yon entansyon, entansyon nou se te vini la, epi travay, fè kòb, epi tounen Dechapèl al envesti. Men pa rapò ou konnen jan peyi a li menm vin ap degrengole la, epi nèg fè lòt ide, ou konprann sa m di w la. Epi nou rete Brezil, nou envesti, epi n ap avanse jounen jodi a, ou konprann. Men nan epòk sa, paske mwen menm lè m te kwaze avè w, se te Devi, anpil moun ki konnen w. Moun ap konnen se Devi, paske premye vi a ou te gen, ou te gen yon vi komedyen, gen anpil moun Dechapèl konnen, e men kounye a la ou vin yon lòt vi biznisman, bagay sa yo. Men èske se ide sa ou te genyen depi Ayiti pou te vin transfòme de komedyen a biznisman nan, ou sa te nan pwojè w, oubyen pandan ou rive Brezil, ou vin avanse konsa? Bon, nòmalman lè m rive Brezil, fòk mwen di tout moun sa, mwen kite bagay komedyen an dèyè. Sa li menm mwen otomatikman m rive Brezil, m wè yon lòt reyalite. Men se pa di ke m pa ka avanse avèk komedyen an non. Men e m te vin bliye bagay komedyen an nèt, nèt, nèt. E ide biznis sa l te nan tèt mwen depi lè m t ap sot Ayiti. Ou konprann sa m di w la, depi lè m ap sot Ayiti, ide biznis sa nan tèt mwen, ide m se te kisa? Se te vin la, fè yon 10 000 dola, epi tounen Ayiti, al reouvri gwosri mwen Dechapèl la, e bagay sa, se te ide m sa. Men, ou konnen, menm jan m sot di la talè a, pa rapò fason peyi a vin ap degrengole a, m pa wè mwen menm ki pral pran kòb sa a, desann, epi al envesti lòt bò a, epi yon bon maten, yon nèg leve, li mete dife ladan l. Ou konprann? Yeah. Monchè, anpil moun konnen, m pa jounalis tou, ou pa jounalis. Mwen m pa jounalis, men n ap degaje nou. N ap degaje nou. Men, paske sa m vle fè konprann, sa ki entrige m, se sa k fè m vle poze w kesyon sa yo, se paske pakou a. Paske, kisa k te fè w antre Brezil nan moman sa menm? Paske ou antre Brezil 2016. 2016. Sa lontan lè moun pa t bezwen Brezil. Bon, men mwen menm nan moman sa m pa t bezwen Brezil. Monchè, men m ap di w sa, nèg yo te menm fè chante sou mwen. Te vin fè chante. Paske nòmalman nan epòk la, lè yon moun vin Brezil, anpil moun konprann te li vin izole tèt li. Men se pa vre. Paske mwen menm m vin gade yon bagay, pa egzanp, se Ayiti ki pa gen vòl sou li, ki koz yon seri de moun di, a depi w vin Brezil. Paske yo te vin pou yon pakèt bagay ki nan, menm mwen menm m te pè tou lè m ta pral vini. Ou konprann? Men youn nan bagay, pa egzanp, ou poze kesyon la ki fè, kisa k te fè m vin Brezil? Paske nan epòk la, mwen te genyen Dominique avè Nicholson te bò isit lan tou, Miraniz tou te gentan vini. Epi m di bon, ban m met yon viza sou paspò mwen paske m te vin pèdi travay mwen. M te pèdi travay mwen, epi m di ban m met yon viza sou paspò m, epi m kwaze Anderson, ou konn Anderson? Anderson, m salye w. Lè m kwaze Anderson, paske m te toujou ap pale avèk misye, toutotan m ap travay lopital la, epi Anderson di m li gen yon moun, bagay sa yo, epi Anderson ede m. E sa ou konnen fò yon nèg ou gra, ou pa engra. Sa vle di fò toujou di kiyès ki ede w, bagay sa. Anderson, Anderson ou menm ki t ap travay lopital la avèk mèt Derilis, m salye nou paske te toujou al chita bò kote yo a pou yo, n ap, se kòm si n ap chanje ide, bagay sa yo. Epi Anderson te vin ban m ide a, epi m tou mete yon viza sou paspò m. Fòk mwen di w, m mete viza a, m fè 1 an Ayiti m pa janm vwayaje sou li. Se nan dènye moman yo, epi paske gen viza m nan se yon viza travay ke l ye, li endetèmine. Epi mwen vin deside mache tikè m epi m vin Brezil. Men m pa t vin Brezil tankou m te ka di w, a m te gen yon nesesite pou m te vini. Ok, yeah, yeah. Ou konprann sa m di w la? Menm jan l ye kounye a kote moun yo ap kouri a. Egzat, paske nan epòk la, lè m ap vin Brezil, Nicholson ap kite Brezil pou l antre Ayiti. Ok. Èske w konprann? E se sa ki rann mwen la a, epi mwen menm m te ka di w se pi meyè desizyon ke m te ka pran. Paske l chanje m anpil, m te ka di, ban m pale, konesans, paske Brezil m aprann anpil bagay Brezil, e konesans, e m te ka di ekonomikman palan nan moman an m ap degaje m, gras a Dye m nan ti biznis m an isit lòt bò. Ok, men, jan w di a, men sa poze m twazyèm kesyon sa, kijan w viv Brezil pa w la? Lè m poze kesyon sa, poukisa l ye? M ap esplike w kesyon an. Paske ou konnen gen anpil moun ki di Brezil se kote moun pa ka fè lajan. Brezil se yon kote ou vin travay pou kisa? Pou manje. Brezil se yon kote lè moun vini la, ou pa ka itil fanmi w anyen. Men mwen m vle poze w kesyon sa menm, kijan w viv Brezil pa w la? A Brezil peyi a non, Brezil pa w la. Mwen menm, Brezil pa w la menm, kòman w viv li? Mèsi pou kesyon, bèl kesyon. Paske plizyè fwa yo poze m kesyon sa nan live tou, m tante eksplike li nan fòm pa m ke m konprann. Brezil, e m ap pral di sa pou whatever peyi a. Whatever peyi ke w rive, si w panse e rive nan peyi a, ou sèlman rive nan peyi a pou travay avèk moun, ou gen dwa pa janm fè sa ou menm ou ta vle fè pou tèt ou oubyen pou fanmi w. Mwen menm Brezil ke m wè jounen jodi an, jounen jodi a la, paske mwen menm fòk mwen di w sa, m te nan menm kad avèk lòt moun sa yo wi, paske lè m rive Brezil m te toujou ap gade a travay a moun, bagay sa yo, mezanmi, ou fin, ou al travay, ou dòmi, ou al travay, ou dòmi, epi ou toujou ap panse mezanmi kilè w ap regle yon bagay. Men, mwen menm nan dènye tan yo, paske m te gen ide tou pou m te antre Lèzetazini, menm jan tout jèn ap fè. M ap rive sou kesyon sa a, w a rive pale sou li. Ok. Jan m wè Brezil, m ap, paske m toujou di moun yo konsa, m pran yon loup, m ap gade, paske m tèlman gen opòtinite, ke si moun nan li menm, li pran san l pou l gade, pou l reflechi, epi l ap tèlman wè opòtinite, l p ap janm di sa l di a. Ou konnen deja, pa egzanp, mwen menm m gen yon paspò brezilyen nan men m. Ou konnen m fè ti vwayaj, m ale an Frans, bagay sa yo. Men ki kote m jwenn lajan sa yo? Brezil, men bagay. Vwala, men aktyèlman la a, m ap di w, mwen gen yon viza Kanada sou paspò m. Ki kote m jwenn mwayen? Pase, wè, sou 22 jou yo ban mwen l. Èske w konprann? Kounye a la, m imajine, demen maten la, si m vle ale, ou konnen Ayiti pa gen vòl sou li, Repiblik Dominikèn, m kapab. Ou konprann sa m di w la? Apeprè 800, 800 riyal. E, li pa chè, li pa chè. Sa vle di, se pwoblèm Ayiti gen la a ki koz, pa egzanp, yon nèg ka pè rantre nan peyi a. Men mwen menm, m ta pral Ayiti tou dènyèman, m pa santi m ke m an bon volonte a pou m tounen nan pwòp peyi m. Ou konprann? Sa vle di m panse, fason ke moun yo vann Brezil la, fason e pa sa l ye vre. Oubyen se fason pa yo viv la, yo viv. Vwala. Pase ou imajine w, yon nèg ki vini Brezil la, li pase, pase ou konnen majorite vòl entènasyonal se São Paulo ke yo fèt. Mwen menm m resevwa anpil moun epi nèg la, ou pran nèg la la, São Paulo, mete l nan yon machin epi l ale nan tout Paraná, e nan raje a, l al nan poul la, se pa di m di kesyon ke poul la pa bon non. Men yon nèg konsa k rive nan rejyon sa epi chita la nan zòn sa, e pase Paraná bèl anpil, pase dèfwa m ap pale w de andeyò Paraná. Sa vle di, ou imajine w, pase konpayi sa yo, Ayisyen yo al travay la, yo pa nan mitan vil la, pase kote yo mete yo a, yo lwen. Ou imajine w, nèg sa a li menm li rive nan vil sa a, nan zòn sa a, epi li rete la. Lè l soti Brezil, kisa l pral di? Li pral di Brezil pa bon, paske l pa wè, e l pa fè koneksyon, l pa fè anyen, li pral di Brezil pa bon. Jan m te ka pran yon egzanp, menm jan yon nèg ki Dechapèl oubyen men lè l antre, lè l moute Petyonvil, anlè Tara, nan zòn sa yo, diferan. Wè, diferan, men pa kont nèg Dechapèl la, li menm, li wè moun, li fè koneksyon avèk moun. Avèk yon nèg, pa egzanp, m ap pran, ban m pran ta, zòn anlè yo, wi. Vyelo, Vyelo, l ap diferan, l ap gen yon lòt kilti ke yon nèg ki Dechapèl. Ou konprann, se nan sans sa. Men tankou, pa egzanp, yon nèg ki nan zòn sa ke m ap pale w la, ke mwen menm, m konnen kèk ti zòn sou Parana. E nèg sa yo, lè yo rive nan zòn sa yo, tou rete la. Paske moun ki te pre w avan an, moun sa pa devlope, m te ka di, ou konnen, nou gen yon pwovèb, wi, ayisyen ki di, l'homme, kisa? L'homme est le produit de son milieu. Vwala. Pa egzanp, nèg sa li menm, lè l kite Brezil pou l antre nan yon lòt peyi, l ap di Brezil pa bon vre. Ok, ok, ok. Men, apre sa, men, ki eksperyans ou fè, lòt eksperyans ou fè, pa egzanp, ou te ka renmen, ou te ka konseye pou Ayisyen eseye fè l sou le plan biznis, sou le plan kredi, oubyen sou le plan, m te ka di kiltirèl, tout bagay sa yo? Bon m di w, bon, m prale nan plan kiltirèl la, paske ou konnen lang nan fè pati de kilti peyi a. Anpil moun lè yo vini la, pa egzanp, yo pa fokis sou kesyon lang nan. Paske lang nan se premye kle ki ka fè w devlope, ki ka devlope w nan yon kominote. Paske nòmalman lè w ka pale, ou ka fè koneksyon, pa vre? Paske youn nan bagay ke mwen menm m ap fè la kounye a ki rele network. M pa konnen si mo a byen plase, paske m pa pale anglè. E pa pou anyen. Network la li menm, mwen itilize l tankou vizite kote, pa egzanp, gen moun, ou wè moun nan moun yo, yo menm y ap, paske nòmalman, mwen m fè yon pakèt eksperyans ki yo menm yo ban m fri. M pa konn si m byen mete, paske m vin ap kòmanse mo kreyòl yo vin kòmanse bagay, men mezanmi se pa bliye m bliye, paske m fè pil tan m ap viv avèk sèlman moun k ap pale pòtigè, paske m pa t tèlman sou nan kominote ayisyen an. Paske se pa fòt mwen non, paske mwen m gon bagay m ap chèche ke yo menm yo p ap chèche. Ou konprann sa m di w la? E lang nan se yon bagay ki enpòtan. Mwen menm gen nèg ke m konnen ki fè 2 zan, 3 zan, 4 an nan peyi a la pa menm ka degaje yo. Paske yo pa ba l enpòtans. Paske lè w ba yon bagay enpòtans, w ap fè l kanmenm. Ou konprann? Apre sa, nan kesyon biznis ke w pale a, e mwen m konseye tout ti jèn ki vini la, ou ka fè 1 an, 2 zan ap travay avèk yon moun, 3 zan ap travay avèk yon moun, yon maksimòm. Men degaje w. Pou yon bagay. Paske Brezil gen twòp bagay pou yon nèg aprann pou aplike. Dakò? Dènye kesyon pou n fini, man. Lè m vin kwaze avè w, gen istwa ke w ban mwen, ou te gentan vann tout bagay ou pou w t ale Etazini. Se vre ke gen yon ensidan ki te pase, nou pa bezwen pale sa, ki fè w vin pa ale ankò. Men èske pa ale Etazini sa, èske w regrèt li oubyen èske se pi bon chwa w te ka fè ke w pa ale a? Monchè, e tout bagay ki pase nan lavi a gen yon rezon. E fòk mwen di w, e pa ale Etazini an, se pi bon chwa ke m te ka fè. E m ap remèsye manman m tou, paske se li ki te di m pa lapenn, paske pou sa l tande nan wout sa a, li di m pa lapenn. M ap remèsye l, e m te ka di w, m ap remèsye manman m. Lòt moun ke m ap remèsye, se Keta sè m. M pral eksplike w poukisa, e rapid, brèf. Lè m te di l ke m prale, lè m te di ke m prale, li te eksplike m, li te eksplike m kèk ti bagay, li di m, monchè, e jan l tande bagay yo, e bagay sa yo, li eksplike m yon pakèt bagay. E sa fè m ap remèsye l pou sa. Paske m te menm panse, e paske w konnen lè w di yon moun pa ale Etazini, li konprann ke ou pa vle l rantre nan peyi a. Yeah, ou pa vle l rive. Egzak, ou pa vle l rive. Men anpil moun, e mwen, m te, petèt m te ka panse de sa tou, ke l pa t vle m, ke l pa t vle mwen ale. Men, s on bèl bagay ke l te fè pou mwen, paske jounen jodi a la, trankilite ke m genyen an la, m pa t ap genyen l. Se vre ke m pa gen lajan, se pa lajan m genyen, e pa sa m di, se pa kòb, men, si m bezwen fè yon bagay la, m ka fè l. M ka fè l, paske gen anpil moun k ap di, Edson, poukisa w pa voye fè kay Ayiti, poukisa w, mwen menm gen yon bagay ke m ap gade. Bon, kote m ye a la, premye kote m ye, premye kote m gen kay, se kote m ye a. Èske w konprann? M ka al achte yon kay Ayiti, al fè bravèt dòmi ladan l oubyen bandi dòmi ladan l, jamè. Hein? M ap tann peyi a la gon stabilite, m gen premye kay mwen bò isit, ou wè m al fè sa. Men, pou m rive sou kesyon sa ou poze m nan, anpil moun poze m kesyon sa. Pase lontan, men kòman l te ye? Lè yon jèn rele w, lè yon moun rele w Ayiti, Nèg la di w konsa, ou janbe, sa te konn fè m mal. Lè nèg di m si m janbe, sa te konn fè m anpil mal. Paske w ap gade, w ap tout ti jèn ap janbe, epi ou menm ou la. Mwen m te gentan chanje tout lajan m, m te gentan vann tout sa m genyen pou m te pran wout la. Ou konprann? Men,